pwoblèm. Kesyon peyi a e gwo koze. M pa konn si yè la papa, m fon ap pale de Ayiti. E kwè yè swa bon nanj m al dòmi Ayiti kareman. Epi lè m gade m wè nèg, m fon dòmi anba. Gen anpil moun ki ta di w, gen anpil moun t ap ret tann ou Ayiti paske yo estime ou se pèsonaj de lane. Ben mon frè. Menm si tikè pa ta ba w prim nan, men tout moun Mwen le moun pale anpil sa, yo pale. Yo pale anpil de sa. Ou se pèsonalite de lane. Monchè, e m pa konnen bon jan m al dòmi nan galèt. Lè m gade m wè nèg 400 mawozo. Nan galèt, kareman yè swa, yè swa. Ou fon move rèv wi. Bòdè, m fon move kochma yè swa. Epi m sote nan dòmi, m gade m wè youn nan ti mesye 400 mawozo yo. M te ap fon pale de peyi an yè. Paske peyi a nan tèt mwen. Epi m ap pran pòz malere mwen. Epi misye di, o, valè fawouche w fawouche nou lan lè. M di mwen menm, m konnen nou. Monchè, m vole nan dòmi, gade m gade m wè m te sou kabann nan. Men gwo koze wi dòmi an. Monchè Dadou, m panse misye pa t ap fè w anyen, sensèman, li pa t ap fè w anyen paske e pou e plizyè moun, pou plizyè milye de moun, Ayiti an swa, menm moun ki te pa t kontan wè Dadou, ki pa t renmen Dadou, Dadou tèlman antre nan yon reyalite, nan fit yo. Dadou se bonè yo, Dadou se imè yo, chanje imè yo. Donk m panse ke e jan tout moun reklame a, ou se pèsonalite de lane, M espere ke w fè yon ane 2024 konsa, sou menm tempo a. Zagalo, m tou peze yon bouton, epi m mete, m fon kanpe, m fon chita, m di, bon, kote, kote m al la? A se rèv. Wè, yè swa, m tranble, m tranble, men m rele, m re chita ankò, epi m re priye, epi m di Dadou, ann repati ankò. Lè w gade w wè nan plantation ou ye, w kontan. Oh! Mesye! Mesye, wa! M di sa, m di ki erè m al fè la, mesye, m al anba nèg sa. M gentan di w m saj kou bebe. Non monchè, pa gon timoun nan, ti mesye t avèk 15 an ki gen zam nan men yo ki pa konn vizaj Dadou non. Yo konnen, yo konnen, yo konnen. Yo te ka. Paske ou se moun atravè tou lè rezo sosyo. Nan tout ti sketch, nan tout bagay se Dadou. Donk bravo e konpliman. Mesye ta gen lòd la e Tolbè la, yo gen lòd e Caleb, yo gen lòd Gary Bodeau. Baton chokola, nèg sa yo tap jwenn. Yo tap sèvi avèm, yo tap sèvi avèm tou sa. Yo pap jwenn mwen. Antouka, bon bagay.